Dosye Anel Joseph, anbyen nou konnen chèf gang sa ki t ap dirije baz 5 segond nan Vilaj de Dye, anbyen yè la yo pase mesye a devan jij, anbyen nou menm nou pral lèse w pou tande yon kout rezime avèk avoka li ki t ap bay detay avèk kèlke jounalis de dosye Anel Joseph la. Donk nou konnen sitwayen sa, bandi sa, gang sa, anbyen ki valè ravaj li fè nan peyi a, ki valè pwoblèm li bay moun nan sosyete a, bay malere malerèz, sitou nan zòn Vilaj de Dye, kote moun pa t ka fè anyen, anbyen se li menm ki t ap dirije, anbyen aprè lapolis te fin mete l anba kòd, anbyen li te fè plizyè tan nan prizon, anbyen yo te deside pou yo pase l devan jij, anbyen nou menm nou pral lèse w tande yon kout rezime avèk avoka li ki t ap bay detay, ki t ap reponn kesyon kèk jounalis. Donk nou pral lèse w tande sa. Anel Joseph, kòman w ye? Tout bagay anfòm la. Kòman sa te ye? Tout bagay trè byen. Pa travèse non, pa travèse. Pa travèse non, pa travèse. Ok? Di pa travèse. Anfòm? Ou bon? Nan mwen nan tribinal la, jij denstriksyon Ikenson Edumé ta pral tande l, li te bezwen asistans yon avoka. Se pandan mwen menm mwen nan koulwa a, li mande m yon sèvis, mwen ale, m bay yon sèvis kòm avoka. Paske nòmalman se yon Ayisyen li menm jan avèk tout Ayisyen, li gen dwa pou l gen yon asistan. Lè w di li a, kiyès? Anel Joseph. Donk se ou pa t konstitiye alavans? Non, mwen pa t konstitiye alavans. Se pandan mwen nan koulwa a, wi, yo mande m yon sèvis, mwen vin bay yon sèvis, men pa t kòmsi la mwen te avoka l dofis. Men èske otomatikman, èske. Kòman sa te ye? Kòman sa te ye? Bon, jiskaprezan li pale byen. Enstriksyon an poko fini paske lè a te yon ti jan avanse, jij la te voye misye ale, li gen pou l rele l ankò. E nou gen yon lòt frè, frè misye ki te ansanm avè l, ki se Nwèl, ki gen pou l tounen la mèkredi si Dye ve. W ap pale frè nan dosye a? Frè nan dosye la. Non, ou konnen enstriksyon an li sekrèt, sa vle di mwen menm m pa kapab di sa k te pase. Bon, jiskaprezan misye kolabore. E sou ki chaj yo t ap tande l la? Bon, m panse chèf dakizasyon yo, nou konnen yo, nou menm laprès nou wè yo, nou te konnen yo, tout nan dcpj nou konn tout sa k te pase yo, sa vle di se sou menm chèf dakizasyon sa yo. Raple nou yo non. Non, jodi a la m kapab di mwen vin bay Anel Joseph yon asistans paske mwen se avoka nasyonal, sa vle di kèlkeswa moun nan ou menm tou Mike Gerson, si w gen yon pwoblèm, mwen la, mwen wè w, fò m kouri vini paske ou se yon Ayisyen menm jan avè m. Men li pa otomatikman ke w konstitiye nan dosye a. Non, li pa otomatikman, sa vle di mwen la jiskaprezan pou m ede yon Ayisyen parèy mwen. Men lè l tounen nan tribinal la, se kiyès k ap Bon, lè l tounen nan tribinal la, sa pral depan, paske jiskaprezan mwen menm mwen la, mwen la, men li gen dwa lè l tounen tou, li menm li ka chwazi pran avoka l. Èske w konprann? Men mwen menm mwen te vin la jodi a la, mwen nan koulwa a, mwen bay yon asistans kòm yon avoka ayisyen. Sou demann jij la? Bon, m pa di sou demann jij la. Sèlman jij la te di fòk li gen yon avoka. Kounye a se pandan mwen menm mwen te gen yon rechèch m t ap fè nan kabinè jij Mathieu Chanlatte. Kounye a lè m wè sa, m tou di bon, misye pa ka vin la pou l tounen e dosye a fòk li avanse. Mwen menm, m parèt, m ba misye yon asistans. Èske l ap gen pou l retounen devan majistra? Wi, li gen pou l tounen devan majistra. Non, nou poko konn kilè. Sèlman li gen Nwèl k ap vini mèkredi. Se aprè sa n ap konnen kilè majistra kapab fikse pou li. Nwèl la se frè l ki nan dosye a? Wi, wi, ki nan dosye yo te arete ansanm avè l. Bon, antank avoka, èske w panse se yon konjonkti anòmal pou yo ta tande Anel? Bon, sa ki enpòtan, se ke misye nan prizon depi jiyè. E lalwa di konsa jij denstriksyon an gen 3 mwa pou li ta travay sou yon dosye, nou wè jis kilè li resi vini. Sa di kèlkeswa moun nan, menm lè konjonkti a pa bon, men se leta ki pou pran responsablite l pou yo mete estrikti pou moun nan li menm li kapab vini devan jij li. Donk se jan w kapab wè a, ou kapab wè Anel li menm li byen anfòm, se kòmsi mesye a li menm an palan de chèf gang sa anben li menm li jwenn yon tretman espesyal anndan prizon sa, donk nou menm kesyon tout moun ap poze, kesyon k ap tounen rezo sosyo, kòman fè Anel li menm li anfòm konsa epi genyen lòt prizonye anben yo menm yo malad yo gen tout kalite pwoblèm, èske se yon tretman espesyal yo ba yo, èske nèg sa se paske nou konnen genyen yo gen gwo otorite dèyè yo, paske nou konnen chèf gang sa yo, yo gen gwo otorite dèyè yo, ki fè misye li menm li alèz konsa, èske se swen yo ba li anndan lopital la konsa, anndan prizon an konsa, ki fè misye li menm li alèz konsa, ki fè li menm li anfòm, li gra konsa. Donk, e se kesyon sa nou menm n ap poze, e kesyon sa tout moun tou ap poze tou, nou menm, kisa nou menm nou remake? Èske yon nèg konsa li menm li merite e pou l gen avoka ki pou plede pou li, paske nou konnen se yon nèg ki fè anpil krim, se yon nèg ki fè anpil dega, men kòm nou konnen, menm ke moun nan te fè nenpòt zak, enben fòk li gen yon avoka, epi li menm pou yo jije li, pou yo ba li kantite tan y ap ba li a, kantite tan y ap fè l prije nan prizon, kantite tan y ap fè l pase nan prizon. Donk si peyi a li menm li te genyen pèn de mò, enben nèg sa yo pa ta sipoze menm jije, se ta pase yo a laksyon pou wè kòman yo menm yo te kapab peye pou sa yo fè, paske nou konnen nèg sa yo ki valè pwoblèm yo bay peyi a, ki valè pwoblèm nèg sa yo bay sosyete a, ki valè pwoblèm nèg sa yo bay malere malerèz, kote yo menm yo fè tout kalite move zak, yo fè tout kalite move zak sou malere malerèz. Donk, anbyen nou remake, nou wè kòman kòman y ap trete l nan prizon an, paske daprè enfòmasyon, daprè sa nou menm nou wè tou, mesye a li menm li byen anfòm, se kòmsi se yon moun, anbyen se nan pansyon li vini, anbyen li menm se yon moun ki se nan tretman li ye senpleman, paske nou remake nou wè figi l byen plen, anbyen nèg la li byen anfòm, malgre nou konnen ki valè zak nèg sa fè, anbyen se yon nèg yo ta sipoze mete yon kote, se baton sèlman pou y ap ba li, e pa ta menm ba l manje menm, men kòm nou konnen se lòm li ye, malgre se ayisyen li ye tou, malgre li menm li fè tout kalite move zak, li kapab chwazi yon chemen pou l fè mal avèk popilasyon an, men nou menm nou pa ka aji menm jan, anbyen se fè l prije pèn li nan prizon. Donk nou menm se yon bagay konsa li ye. Nou menm gen anpil moun k ap poze kesyon pou kisa k fè se kounye a yo pase l devan jij, men nou konnen kijan peyi sa ye, malgre nou tande kisa avoka a li menm li di, anbyen depi ke ou menm ou pran yon moun, anbyen 3 mwa ou ta sipoze fin trete dosye a pou w pase l devan jij epi li menm pou l prije pèn li, pou w ba li kantite tan w ap ba li a, men nou konnen mesye a li menm li gen plis ke 1 an nan prizon, anbyen se kounye a la yo deside pou yo fè swivi avèk dosye sa, nou menm nou pa konnen ki kote dosye sa ap rive, èske yo pral ba li prizon avi nou pa konnen, oubyen tou èske yo pral ba li yon nonm de tan, men nou konnen se yon nèg ki bay anpil pwoblèm, ki te bay anpil pwoblèm sosyete a, ki fè moun anpil mal, ki fè anpil gwo vye zak, donk nou menm n ap ret tann pou nou wè kijan dosye sa li menm l ap fini. Anbyen nou menm se dosye sa yo nou te pote pou ou, donk nou lèse w avèk kout rezime a, ou wè tout demach, men nou menm n ap chèche enfòmasyon pou n pote ba ou. Nou menm nou pa vle rete la senpleman paske gen yon dosye nan lari sa, anbyen k ap fè lapli e lebotan, anbyen se li menm k ap fè aktyalite, se kesyon kidnapin, kesyon ensekirite a k ap vale tèren tribò pa bò, kote tout moun ap viktim, tout moun ap rele anmwe avèk kesyon kidnapin nan, jouskilè peyi sa li menm l ap soti nan kesyon kidnapin sa, paske nou remake la, depi maten la se moun k ap pote plent kote n ap tande nan radyo, anben kote moun k ap pote plent avèk kesyon kidnapin nan k ap fè lapli e lebotan, moun ap rele anmwe kote moun nan li menm li nan biznis li, anben bandi rantre anben kidnape mari l, kidnape madanm, kote moun ap rele anmwe, nou wè yon madanm k ap rele anmwe sou radyo Karayib la, kote ki ta fè konnen ke pitit li anben yo kidnape se nan bouch moun l ap tande l mouri, donk mezanmi ki kote bagay sa prale, jouskilè peyi sa ap soti nan difikilte sa, èske moun ap kapab viv avèk kesyon kidnapin sa, kote yo ap touye moun, anben tout moun ap rele e vire tounen w tande on moun rele, anben li gen yon moun ki viktim, se bandi oubyen se kriminèl, se gang anben ki retire lavi l, lè ke se pa touye yo touye l, se kidnape yo kidnape l, e yo ap mande l de seri de sòm kòb, menm lè tout fanmi an ta reyini ansanm yo pa kapab menm manyen kòb sa, donk se yon bagay konsa li ye, se yon peyi konsa li ye, èske jouskilè moun ap soti nan difikilte sa, èske se pa yon leve pou tout moun ta leve ansanm pou wè kòman yo kapab retire peyi a nan sa li ye a, si se otorite n ap tann ki pou retire peyi a nan sa li ye a, nou deja fè kòve paske nèg sa yo, misyon yo, se pa misyon pou yo retire peyi a nan kesyon ensekirite a, se pa misyon pou yo retire peyi a nan mizè, retire malere malerèz nan mizè, retire peyi a nan salte, nan bendesans sa, kote chak jou se mò moun ap konte, kote chak jou se sou mò moun ap mache nan peyi a, se yon repetisyon li ye chak jou. Donk nou pa konnen jouskilè nou menm n ap fini avèk kesyon ensekirite sa, anbyen fòk peyi a li menm li kapab soti nan difikilte sa, fòk peyi a kapab soti nan bendesans sa, donk pou malere malerèz kapab evakye avèk okipasyon yo, kounye a la moun pè mache, moun pè fè anyen nan peyi sa, ou pa ka fè anyen tèlman nèg avèk zam fin pran peyi a, se tout 4 kwen peyi a ki chaje avèk gang, moun andeyò ap rele, moun nan kapital la ap rele, donk finalman ou pa konn ki kote pou fè, ou pa konn ki kote pou rete, tèlman ou menm ou pa an sekirite nan peyi sa, e yon ekip polisye, yon ekip nèg. nèg anben ap touche lajan, anben yo menm yo p ap travay pou kòb yo ap touche a. Donk nèg yo misyon yo, sitou pou otorite, sitou pou bò ki genyen nèg opozisyon, sitou bò gen bò gouvènman, anben tout de klan sa yo soti pou yo ap batay, anben nèg yo pa chita sou pwoblèm peyi a, yo pito ap batay pou yo wè kòman yo menm yo kapab jere pouvwa yo, kote gen youn k ap lage chay sou lòt, kote y ap fè konnen se ta yon kidnapin planifye, se ta opozisyon an ki ta mete kidnapin nan pou demontre ke pou tout moun kapab leve nan kò gouvènman, pou tout moun kapab leve nan kò prezidan Jovenel Moïse pou l ka bay palè a. E konsa tou gen moun ki fè konnen ke kidnapin nan ap soti bò gouvènman pou demontre ke opozisyon an li menm se sa yo menm yo ap fè. Donk nou pa konnen finalman kiyès moun vre k ap fè kidnapin nan. Donk nou ta swete ke pou leta li menm pran responsablite l antanke leta, antanke chèf deta pou wè kòman yo kapab jere kesyon ensekirite sa k ap vale tèren tribò pa bò a. Donk nou menm se dosye sa nou te pote pou ou, se dosye kote Anel Joseph, anben nou konnen chèf gang sa, anben nèg ki t ap dirije Vilaj de Dye, anben lapolis te mete men sou li, anben li menm la k al pase devan jij, nou pa konnen kisa k ap soti pou li, n ap veye dosye sa de lwen e de prè pou n konnen èske y ap ba li yon prizon avi oubyen tou èske y ap ba li yon nonb de tan apre sa pou yo libere l, men nou konnen ki valè ravaj, ki valè pwoblèm nèg sa li menm li te bay malere malerèz, ki valè pwoblèm nèg sa te bay peyi a, kote se sèl li menm ki te sèl chèf ki t ap dirije zòn kote l te ye a, kote li menm li fè anpil dega, anbyen jodi a la l pase devan jij, anbyen nou menm nou remake, nou wè ke mesye a li menm se tankou yon nèg ki pa nan prizon, se yon nèg ki nan swen li ye, gade figi l, anbyen l byen gra, l byen anfòm, donk nou menm nou pa konnen èske misye li menm li jwenn yon tretman espesyal anndan prizon kote li ye a, oubyen tou èske se paske li menm li se yon gwo bandi, se yon gwo gang ki fè e li menm li pa kyè, li pa gen pwoblèm avèk prizon an ki fè li menm li alèz konsa, ki fè li menm li anfòm konsa, paske nou remake gen anpil lòt prizonye anben yo menm yo ap pase mizè, e paske nou konn tande gen anpil k ap rele, gen anpil k ap fè konnen ke yo menm y ap pase yon mizè atwòs anndan prizon an, men Anel nou menm nou wè se le ka diferan paske li menm li trè alèz e li trè anfòm nan prizon an. Donk, se de sa nou te pote pou ou, sèl sa n ap mande w, se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, pale avè n nan kòmantè, ou menm ki gon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a, nan pwochèn ribrik nou menm n ap pale sou sa pou ou, deja nou di w mèsi paske w chwazi rete tande nou.